Bonswa tout moun, avèk ou Mariam Haïti pou Se Fanm. Lòt jou m t ap chita avèk kèk zanmi, nou t ap gade sou Facebook de bagay ki an vòg. Se konsa m pral tonbe sou yon timeline, jan yo rele l lan, kote ke m wè tout moun kòmanse granmoun. Tout moun sanble a 60 an. M ap mande tèt mwen sa k ap pase. M kontinye ap swiv sou chak paj moun m ale, m wè y ap di a, men kòman m ye nan 60 an, eksetera, eksetera. Men jeneralman, tout moun sou Facebook toujou antreteni de challenge, divès kalite mennen vini, jis pou kenbe chalè. Donk mwen m panse ke se te yon kenbe chalè l te ye. Men jeneralman, m pa janm al avantire m nan anyen. M toujou gade pran ti tan. Se konsa m pral aprann ke se yon aplikasyon ke Facebook genyen, ki parèt depi 2017 e k ap fè furè. Yon aplikasyon ki fè w tounen 60 an. Lemonn chanje paske menm laj yon fi, lè w mande l, li pa anvi di w lontan. M pa bezwen di w pou l ta mete foto l kote l vyeyi. Bon! Se lavi, se lamòd. Men ann gade ansanm sa sa vle di aplikasyon sa a. Poukisa yo fè l, kiyès ki dèyè l, ki avantaj e benefis li gen ladan l. Jan m t ap di l toutalè a, nou renmen kopye. Nou renmen swiv. Nou renmen fè tout sa nou wè moun ap fè, san ke nou pa poze tèt nou kesyon. Bon, entèl fè l, m pral fè l tou. Oh, gade yon aplikasyon, fò m al eseye pou m wè sa ki bon. Gen plizyè aplikasyon ki parèt sou Facebook. Anfèt, Facebook li menm, li se yon aplikasyon. Èske w konnen ke aplikasyon Facebook la nan li menm, li toujou mande w pou fè dè mizajou, pou w ba l pèmisyon pou l antre swa nan foto w, oubyen nan adrès ou, oubyen nan tout enfòmasyon, nan tout done w? Ou konn sa sa vle di? Èske w janm pran tan reflechi? Ann ale sou FaceApp la, ki se yon aplikasyon ke ki vini, ki pèmèt ke kèlkeswa smartphone Android lan oubyen iPhone yo itilize pou yo kapab chanje e vizaj yo, trè karakteristik ke yo gen. Se pa yon bagay ki la lontan, an 2017 ke l parèt. Li te fè yon furè lè l te fèk parèt. E pandan jou sa yo ki sot pase a, nou sot wè furè ke l sot fè a tou. Men sa ki pral etonan, se ke 100 milya de moun pral itilize aplikasyon sa. Poukisa? Paske tout moun ta renmen wè kijan y ap ye nan 60 an. Kiyès ki konnen? Ou ka viv demen, ou ka viv 60, ou ka viv 80, chak moun gen yon eksperyans de vi. Se vre ke l te amizan. Bon, m pa t eseye l non, men moun mwen wè yo, bagay la te rizib. Men lè w kalkile dèyè sa ki aplikasyon an, ou vin poze tèt ou kesyon èske li vo lapèn? Nou sonje m te di nou ke chak aplikasyon ke n ap download swa nan telefòn oubyen sou òdinatè nou, li mande nou pou nou aksepte de kontra. Anpil nan nou pa janm pran chans pou yo li. Paske se alavavit, se sa w bezwen fè a. Kisa aplikasyon an ka fè? Aplikasyon FaceApp lan li menm, jan m te di l lan, li parèt an 2017. FaceApp sa a, li menm, li konstwi pa yon Russian ki genyen non ke m pa menm ka pwononse menm. E misye li menm, li di ke aplikasyon an, li tout an sekirite. Se vre ke li mande w pou w bay, pou sede oubyen pou w bay dwa ke li gen aksè a foto w. E foto sa li menm, li rete nan done moun sa yo pandan 48 è. Gen 2 mo ki enpòtan. Foto k rete 48 è, sa vle di kisa w pral fè avè l, kote foto sa yo al ateri, epi pou ba l otorizasyon. Èske w konnen ke lè w bay yon moun yon otorizasyon, sa vle di l gen dwa fè sa l vle avè l, ou pa ka al reklame l ankò? Donk, imajine foto w bay aplikasyon sa, l al ateri nan yon swa piblisite, oubyen nan yon film, oubyen nan yon bank, e ke y ap fè lajan sou tèt ou. Ou pa ka di anyen, paske w te gentan siyen yon ti papye ki di ke ou bay otorizasyon pou yo fè sa. Jan m te di l lan, 100 milya moun itilize l. Donk, tout moun te anvi montre tèt yo, fè wè parèt tèt yo a 60 an. Èske sa te vo lapèn? Ou bay aksè a des enfòmasyon ki esansyèl. Lòske gen aplikasyon sa yo sou telefòn ou, epi w ap pale ansanm avèk yon moun, epi w ap di, ou antre nan yon konvèsasyon, w ap pale de soulye, pa egzanp. Soudènman, ou wè nan, swa sou Facebook, oubyen swa sou Instagram, oubyen sou Twitter, w ap kòmanse wè de reklam ki gen rapò ansanm avèk soulye. Epi w ap mande tèt ou, men talè a m ap pale de soulye. Gen moun ki pa prete atansyon a sa, men gen moun ki tou. Pa egzanp, mwen menm, mwen prete atansyon. Donk, aplikasyon Facebook lan li menm, li gen yon fason ke l koute oubyen ke l suiv tout sa w ap fè, tout aktivite ke w ap mennen sou entènèt la. On lòt egzanp, Imajine w ann Ayiti. Kòm pa gen anpil reklam sou entènèt ann Ayiti k an kreyòl, donk ou p ap wè l. Men ale la Sendomeng. Otomatikman ke w ap itilize entènèt Sendomeng lan, w ap wè ke si w al sou YouTube, pa egzanp, pou al gade yon film oubyen pou tande yon mizik, pifò reklam ke w pral jwenn yo, se ann espanyòl y ap ye. Poutèt kisa? Paske entènèt lan li menm, li ba ou sa yo rele yon adrès IP, yon adrès elektwonik, oke, k ap suiv ou. Donk, otomatikman, yo gade ki kote IP sa ye, nan ki peyi li ye, donk yo ba ou bagay ki kondisyone avè l. Donk, ou tout tan avèk telefòn, gwo smartphone ke nou genyen yo, ke nou itilize sèlman pou Facebook, Twitter, Instagram yo, WhatsApp yo, yo suiv nou. Donk, imajine w, anplis de tout suiv y ap suiv nou konsa, nou menm nou pral foure kò nou nan de lòt aplikasyon ki pral mande nou de lòt otorizasyon. Sonje m te di, lè w otorize yon moun a pran foto w, sitou pa rapò a fè FaceApp la, ou pa gen dwa sou foto a ankò. Donk, li gen dwa fè nenpòt kisa l vle, li gen dwa mete l nan nenpòt kisa l vle. Donk, èske se yon danje? Mwen, m panse wi. Paske si m pa konnen egzakteman sa w pral fè avè l aprè m fin itilize l pou aplikasyon an, sitou ke li pa elimine dirèkteman 24 è tan aprè, mesye a di ke li mete li nan yon baz de done pou 48 è de tan. Poukisa 48 è? Pyès moun pa konnen. Ou pral di m ke, bon, selebrite itilize l, e ke entèl itilize l, entèl itilize l, men nou itilize l pa le fèt ke nou wè gen moun k ap itilize l, men gen anpil moun ki pa prete atansyon a poukisa entèl itilize l e poukisa entèl pa itilize l. Mwen, m te chwazi pa rantre nan yon tren de vi paske m vin remake ke Facebook se yon platfòm kote ke gen anpil polemik ki simaye nan yon moman. Se menm jan lè yon moun mouri, ou gen dwa gen yon foto moun mouri an, epi li gentan jwenn 100 milyon moun yon moman. Tandiske ou gon pwopaganda ki gen sans, pa egzanp, w ap di non kont vyolans sou fanm, epi w mete l sou rezo sosyo yo, w ap wè l gen dwa pa ale si vit. Donk, genyen de bagay ki ale pi kouramman ke lòt, eksetera. Donk, se pa rapò avèk anvi moun yo genyen pou yo manifeste kèlkeswa sa y ap manifeste an. Donk, mesye dam, fòk fè atansyon. E genyen yon sigle ki rele RGPD, ki se Règlement Généralisé pour la Protection des Données de l'Union Européenne. Gen anpil moun ki pa konn sa. M envite nou al gade RGPD. Se de règleman ke Inyon Ewopeyèn nan mete sou pye pou ede ansanm avèk kèlkeswa done ke n ap mete sou entènèt lan pou yo ka pwoteje. Donk, si konpani sa li menm, ki fèt an 2017, e règleman vin vini an 2018, donk sa vle di konpani an pa t vrèman tonbe lè règleman t ap fèt. Donk, li genyen de seri de fòm ke l mete deyò ki pa rantre nan kad règleman Inyon Ewopeyèn nan, donk ki p ap pwoteje w. Donk, mesye dam, se vrè ke se yon bèl bagay pou nou itilize, se vrè ke li enteresan pou nou wè figi zanmi nou ki ap vyeyi pandan 60 an, men èske sa vo lapèn pou foto m, non m, adrès elektwonik mwen, de done pèsonèl ke yo pral pran, paske genyen alegorit, alegorit lan se de seri de chif matematik ke yo itilize pou yo konstwi aplikasyon yo. E bagay sa yo tèlman konplèks ke lè yo rive nan telefòn ou, ou pa konn kisa yo gen aksè a li menm. Bon, kòm tout moun ta renmen sipèsta, tout moun ta renmen fè si, tout moun ta renmen fè sa, donk nou pa gen pwoblèm. Men pou moun ki sansib a imaj yo, pou moun ki sansib a sa yo ye an, m mande nou pran ti tan, fè yon ti reflechi, epi gade a chak fwa ke gon bagay ki rive sou entènèt lan, olye pou nou kouri rantre ladan l, al pran ti tan gade. Rezo sosyo yo se de bèl bagay, se de bagay ki ka ede nou grandi, ki ka ede biznis nou grandi, ki ka ede nou aprann anpil, men an menm tan tou, se yon lye ki trè danjere. Paske yon foto, yon adrès, yon non, yon nimewo telefòn kapab kraze tout vi w. Donk mwen espere ke n ap pran ti moman sa, pou n al regade ankò. Sa k potko te fè 60 an pa yo a k pral fè l, sa k fè l deja, gade ankò. E nou menm n a dedwi pou nou wè èske se yon bagay ke nou vle kontinye ou pa. Men sonje, se pa paske lafoul, tout moun ap swiv lafoul, ke lafoul fè de bòn choz. M te gen yon pwofesè ki te toujou di, ne suivez jamais la foule. La foule ne fait rien de bon. Se te avèk ou, Mariam Haïti, m espere n a wè w yon lòt ti segman ankò la pwochèn fwa.